Apati de demen, yo pral rejwenn malandren yo te konn sou Zenith lan. M te panse ke yo te pran minimòm aprè de konsyans, aprè lòt la, aprè pil moun yo te touye, yo pa pran. M pral jwe sou radyo nasyonal. Demen swa, nenpòt erè k fèt, m ap jwe sou radyo Metwopòl. M ap eskize Richard Widmaier, don nou fè pati de ANMH tou. M ap jwe sou Metwopòl. M ap jwe sou radyo Ginen, sa m jwenn nan. Paske m se responsab radyo RCH, yo menm ki responsab sa k pral rive a. M ap mande enjenyè a, 6 zè demen swa w konvoke. Nou konn teknik lan, n abitye fè l. M ap jwe sou radyo Karayib. M ap jwe sou Vizyon 2000 nan lè jounal 8 è di swa la. E ke yo met grenn nan mouda yo, yo met dife nan RCH. M te pran ti tan pou m te obsève radyo a ak tout pèsonèl li. Dènyè rankont m te genyen yè a pèsonèl la, m mande yo tout, mete batch nou deyò, jounalis nou ye, nou pa mason pou yo idantifye nou apati de tiwèl nou oubyen pèl nou k sou do nou. Nenpòt radyo ki tou pre nou, ke l te Patrick Moussion k sou Karayib 94.5 lan, n ap fout jwe sou li. Paske piske se vagabondaj k ap fèt, paske sa n genyen nou menm nan do nou gen lajistis, les lois de ce pays, e n gen pèp la nan mouda nou. M ap eskize m auprès des hommes et femmes de Radio Lumière. Les pasteurs ki renmen m anpil, les hommes et femmes, les prêtres catholiques de Radio Soleil. M ap jwe sou Radio Soleil. Men an atandan m ap jwe sou sa k pi pre m yo. M pa pral kouri glise monte. M ap glise desann. M ap jwe sou Ginen. Li pi fasil pou m glise desann. E m ap jwe sou tout radyo k anndan peyi a. E menm jan ou sonje Mèt Moren e wa sa a ki te di si nonm sa a li kontinye ba l plis pwoblèm se avèk nou m ap annafè. Jodi a Jovenel pale avèk jounalis machann mikwo. Li mande nèg yo poukisa l ap peye yo. Poukisa an yon si pe de tan Men nou repran band FM nan. Misye pa ka konprann sa. Misye nève sou nèg yo. E sa fè jodi an, jounalis yo gon pakèt lajan nan men yo, non sèlman pou eleksyon, men tou pou pale de. De gaz, pou gaz la monte. De gaz la pou l rete jan l ye a. Pou l monte. Se monte yo pral monte l. Ou konprann? Fò n di pèp la, nèg yo ap aranje yo la. Nan moman n ap pale a la, gen gentan gen rate. Hein? Men wi. Li gentan di gaz la pa ka desann wi. Ah wi. Men wi chanje, ban m di w talè. Ban n fè rapèl la pou peyi. Ou wè chak sa w di. Yo gentan chanje misye. Non tande. Chak sa w di, m ap, ou konnen m ansyen pase w. E sa k fè dèfwa m rele tèt mwen vieux de la vieille. E ou tankou diven, plis w ap vyeyi e plis w. M ap fi. Toutotan m ap vyeyi, m ap pi bon. Merci beaucoup mon frère. Genyen Méhu Changeux nan yon epòk kot peyi a t ap t ap boulvèse tout peyi a, tout moun kanpe pou gaz pa monte. Se menm Méhu Changeux sa k t al pran Adoken, 2 adoken. Li di l t al pou pèp la. Aprè sa yo fè l kado tèt kamyon, yo fè yo kado kòb. Méhu Changeux avèk tout ekip ki te dèyè l, sendikalis yo. Lavi yo chanje. Genyen m te konnen de sendikalis, m ap rele, m ap bay mikwo. Jodi a yo gen 4 dal kay. E m konnen nou wi. M pral pran le swen pou nan jou k ap vini, emisyon k pral fèt yo, pou m denonse tout nèg ki pran kòb sou lit pèp la. Sendikalis, tout vòlè nèt. M pral fè pèp la konnen e vòlè n ye. Lè l ap sòti, lè l wè n ap pale nan radyo, pou l tou pwofite bat nou. Paske lit nou pa konsène l, paske vòlè n ye. Méhu Changeux se moun ki pi salòp ki egziste. Si l vle, l mèt rele m tribinal. Voye manda ba w. Salòp le poukwa? Pou Meyis chanje wè atravè lemond, gaz la chite avèk pandemi kowona a, pou di l pa ka desann. Men woulman w gen nan men w nan, oubyen vomi w gen nan men w nan, kòm moun, bwè l pou kont ou. Se yon minimòm pou gen nan nen. Kankou lè pitit ou rive yon kote, o se papa m se Meyis Jean Jus. Pito l te nik di papa m e rigòl la. E rigòl ou wè devan ou k santi a e papa m wi. A ki fyète pou al di o papa m e Meyis Jean Jus. Sa di papa m ka chanje nenpòt bout kasav li jwenn, li va met sanm anba papa m depi l wè l l ap boure l l ap chanje. Wè dè demen Osèn. E dènyè fwa anndan peyi a pou n gen pwoblèm. Ni sou entènèt la, ni radyo ap monte sou radyo. E m mande enjenyè a demen maten bonè, ou gen nevè pou w nan biwo m, sinon ou p ap travay pou RCH. Sinon w revoke. Se responsab la k ap pale avè w. Ou gen nevè di maten pou w ban m yon evalyasyon de tout bagay. 9 è 30 ou pa la ou revoke. RCH 2000. E m mande responsab maketing ki gen biwo l nan RCH la, direktè maketing nan, biwo demen maten 9 è. Pou m konnen responsab piblisite a, echanj Natcom nan, èske sèvis la pran nou, èske silvouplè n mande l. Se pa fout silvouplè n koupe piblisite la, demen nan lajounen. N al peye l kòb nou pou n konnen n pa jwenn sèvis, pou n al fè kako sal avè l. Si l nan lojik Jovenel la pou l di nou klè lan fas pèp la. Lè w ap sonje, ou wè ke Lucmane, jan w wè lèt nèg yo di w Lucmane ap sove kòb manje, ti grangou. Lè w ap sonje yon bagay kankou Lucmane ki te fè yon tan l ap fè pelerinaj, ou sonje nan tout radyo, trennen kò l anba, wi, Louko ba l vomi sou li, kòmsi tout moun depi w gen mikwo ka annik di Lucmane pare tèt ou, ou vomi nan bouch li. Depi e pou pale, paske li menm li te an kèt de nouriti, l ap chache manje. Depi w ka ba l pale, nenpòt sa l jwenn, li mèt jwenn 3 doum l ap pale. Depi gen de twa moun ki ka tande jis pou moun l ap mande yo, konnen se yon mandyan devan legliz, pou pè a lè l ap sòti k sou lotèl la k se Jovenel ka wè bagay la atè a, pèleren an k ap mande atè. Jodi a, manje a nan men l. Li sou tiye moun. Bidjonèl, wè m rele misye Bidjonèl. Ou pa tande sa misye di mèt mwen? Misye di polisye yo ap prepare yon atanta kont Jovenel wi. Bon, ban m di w, menm Jovenel konn li manti. Jovenel di w gen 20 mil polisye. Brase lide. Anbasad amerikèn k ap ede lapolis, le département d'État américain, le gouvernement canadien, le gouvernement américain rekonèt gen 16 mil polisye. Lòt 4 mil la, se atache k ap tiye moun wi, avèk inifòm de polis wi. Se atache sa yo ki te nan blende ki t ap bay polisye, 16 mil polisye kòrèk yo. Wi, li te 20 mil, 20 mil. Nan epòk lòk la, li te di li gen 20 mil polisye. Li te rekrite 4 mil zenglendo pou fè 20 mil polisye. Jodi a, lè w di Jovenel ki pran yon granmoun tankou Jodel Lesage, non l gon yon jijman ki soti sou li pa koutimas kòm masakrè moun nan Gonayiv, nan Raboto. Sa vle di Jovenel, Jodel Lesage ou di a li se yon kontimaks li menm. E sa k non l. Sa vle di, jodi a l prezante kriminèl Jodel Lesage kòm kòmandan lame. E sa fè jodi a m ap di nèg opozisyon yo, nou pi salòp pase Jovenel wi. Se yon bann zenglendo n ye tou wi. Paske pèp la nan mouvman k pral vin la, n ap pran kou tou wi. Y ap kase tèt nou tou wi. Èske pa nan 20 mil polisye Jovenel ye? Menm nèg yo, nèg Brant yo. Wi. Men mwen m te tou di sa. Bon, mwen di Jovenel talè wi, avan w kontinye. Mwen m tou di, m di Jovenel, wè si gon komisè gouvènman, bon. Bon, m di w, men se, bon, si pèp la ap fè travay li, paske m pa kwè nan komisè gouvènman, kòm son non lendi, komisè gouvènman, ou konprann sa m, ou konprann si lè w pran yon Lafontan, komisè gouvènman k ap ranse, k ap bagay, ou konprann? Men, si gon bon komisè vre, k ap fè travay li, yon jistis ki endepandan, ki enpasyal, Al lakay Jovenel pou wè si l pa gen tout inifòm lapolis yo non. Kòman l pa gen yo? Al lakay Jovenel pou wè si l pa gen tout. Tande, senatè Bien-Aimé te di w, chèf gang Kosovo a, e Jovenel wi. Senatè Bien-Aimé di avanyè la tou li gen yon lòt twoup l ap dirije la tou wi. Non, twoup ki genyen anviwònman, aire protégée. Aire protégée avèk Jeantel Joseph. Se yon gwoup lame, depi w ni prèt a 30 000 goud, nèg yo ba w revolvè, yo ba w kat. Aire protégée sa, gwoup sa, jan senatè a te di w la, li gaye nan tout peyi a. Se ni ka al a 38 ou, jan VSN te konn fè lontan. W al a 38 ou, yo fè avèk yon bout foto makout. Jodi a, chèf makout la, responsab makout la, li rele Jeantel Joseph. Monchè, men bon, ou sonje m te di, nou te toujou ap di sa, si n pa fè anyen, si n pa leve kanpe nan peyi sa, w ap wè Jovenel ki pral enstale gwoup. Envite laprès, di jodi a gon gwoup gang ki pral enstale nan tèl zòn. A pa l kòmanse. A pa bandi ap bay konferans de près pou di, pou prezante nouvo gwoup gang ki gen nan peyi a. M pa t di nou sa? E sa fè m di w di lè n ap pale, Mèt Morin, fòk moun yo ekri. Gen de bagay nou di la a, ou ka bliye l, men lè w ale nan kaye w oubyen nan fèy ke w te ekri, w ap wè l, ke n te di l. Nou te di l. E si n pa leve kanpe, n ap pi mal. Wè Jovenel, yon ti kras, e li yon ti kras pè toujou. Men nan jou k ap vin la, Jovenel menm an pèsòn, wi. Non, sa k fè Jovenel. Ki pral enstale chèf gang yo. Sa k fè Jovenel fè retrè a? Genyen Maxime Waters, ke m te gen chans rankontre nan Kongrè ameriken an. Gen Pelosi, twazyèm pèsonaj piblik Ozetazini. Maxime Waters mande anbasadris la, paske w konnen menm anbasadris sa k la a, ke w wè ase souvan non l ap site, kankou ap bay kowòm nan tout fatra ke Jovenel ap fè, moun sa yo respekte enstitisyon lakay yo, paske yo konnen nenpòt erè yo fè, yo pral pran prizon Ozetazini. Jodi a, ladministrasyon amerikèn soutni Jovenel. E leleksyon de Donald Trump, li pral peye chè avèk fatra sa l kite nan figi peyi ayisyen an, ki se Jovenel Moïse. Reeleksyon Trump. Gen moun, jounalis ap pè di sa. Reeleksyon Trump pral koute chè. Plus d'une centaine de moun mouri a bal nan tèt an Ayiti. Le Parti Démocrate américain pral kapitalize sou li. E ou wè Jovenel, moun ap di w Jovenel 2022, ladministrasyon amerikèn, Donald Trump di misye 7 fevriye 2021 met deyò piti. Paske mwen m pa pral pèdi lafas. Lamerik pa pèdi lafas pou ou ki se yon grapyay. Afè gade yo te mete l, yo mete, yo mande misye pou l ale, ale yo te mete l. Sa se. Ou wè. Epi si l pa ale, pèp la. Non. Dezyèm lendi mwa janvye. Ou mèt lage kab la wi, pou pa kase mikwo RCH ou papa. Dezyèm lendi mwa janvye, Fò n veye tout bagay, paske lè w responsab, fò w veye tout bagay. Dezyèm lendi mwa janvye, m mande tout moun, a minui n ap konstate, jan l te konstate a, ke pa gen eleksyon k fèt pou renouvle yon lòt prezidan nan Palè Nasyonal, nan ruin santi k anba a, nan depotwa a, Misye prale. A minui, konsta fèt tou, pèp souvren ap pran lari, li pral dechouke prezidan pou l met yon lòt. Sa se klè! Ban m bay moun yo enfòmasyon k ap sikile anvan n tounen chita nan gaz la, anvan m al pale avèk Odma k ap met kout bal sou Ti Mepri, baz Gran Grif, kote yo di m ke pantalon chire nan baz Ti Mepri ta sanble gentan pèdi lavi l, baz Gran Grif tiye pantalon chire. Mèt Remi talè n ap antre avè w talè. Ban m bay enfòmasyon sa ki trè enpòtan. Enfòmasyon sa trè trè enpòtan pou peyi a. Gen aranjman k ap fèt. Ta sanble yo anvi mande pou Clifford Brandt. Brase lide. Ki gen kowonaviris, nou ba li o kondisyonèl, 500 000 dola US. Genyen yon gwoup de sitwayen avoka k ap fè konferans de près demen, don Mèt Rémy, pou denonse latitid di teworis Lucmane Delille. Paske Lucmane Delille, yon ansyen boulèt komisarya an 2004, pa ka pa teworis. Paske fò m di w, se residivis ki toujou rele lòt li residivis. Se matomann ki rele moun matomann. Li konn teknik mato a, l konn kòman l konn bay moun mato. Se li ki toujou rele moun matomann.